Bon bebe, depi maten n pa manje. Gad kilè l ye la, nou poko pran anyen e n pa gen espwa. Sa n ap fè menm? M pa kapab ankò non mwen menm. Bebe, ou wè depi semèn sa la yo, se travay m ap pede chache, nou pa ka jwenn. E tout moun nou rele, tout zanmi nou rele. Nou rele moun Etazini, nou rele lòt zanmi nou, nou pa ka jwenn anyen. Sa vle di nou pa oblije dekouraje, nou oblije ret tann Bondye, sa Bondye ap fè pou nou an, paske se nan Bondye nou kwè. Lè nou konnen moman difisil sa yo te la pou nou. N ap tann pou n wè. Antouka, n ap gade pou n wè. Kiyès? Oh, frè m. Kòman w ye la, frè m? Mwen anfòm, wi. Tout bagay anfòm? Anfòm. Sèvant pou mwen sa. Maten an m t al travay epi pandan m sot travay lan epi sa moute sou kè m pou m pase priye avè nou anvan m antre lakay lan. Pa bon Bib la? Yon bib anndan wi. Bebe al lè Bib la pou frè a non pou n ka fè priyè. Ou mèt fè priyè a konsa, ou mèt fè l konsa kite vèsè a pou nou, n a chache l aprè. Ah ebyen ok, ebyen n ap li Sòm 23 vèsè premye a, wè sa ou va nou fè priyè an, pa gen pwoblèm non. Sòm 23 vèsè premye. Bondye bèje nou, nou pap janm manke anyen. E fèmen zye nou pou n ka priye. Ebyen ok frè a m pa rete non, ou konnen akoz de kò a, ou konn m sot travay kò a fatige, bon fò m al fè yon ti repoze, pa gen pwoblèm non. Ebyen m ale frè a. Men n ap wè legliz lan tou paske ap gen sèvis vandredi. Vandredi ap gen sèvis, n ap wè legliz lan. Ebyen ok frè m, pa gen pwoblèm. Ebyen ok frè a, yon lòt fwa ankò. Yon lòt fwa. Ebyen ok frè. Ok sèvitè. Seyò. Li sèvi ton bagay li pote pou nou la wi. Mwen frè sa mwen m pa konprann li menm. Moun nan vin priye ansanm avèw li pa mande w si w te manje depi maten, si w te bwè dlo frèt menm. Kounye a se priye. M pa di priyè a pa bon. Men moun nan pa menm mande w kòman w ye, kòman w pase jounen, èske w manje. M gate san m pi mal ke jan m te gentan gate an toujou. Attire-moi, toi. Ne me laisse pas. Je veux tout abandonner et restaurer notre amour. Kiyès sa? Frè Ronald! Frè Ronald? Wi frè m, gen kèk jou m pa wè w, m pa byen wè w. Oh, kòman w ye? Ou pa anfòm menm? Non monchè, oh bagay yo konplike menn. Bagay yo konplike anpil jodi an la. Chita non, chita non. E pa ti telefòn w ap ranje la, ou bòs? Ki bòs sa papa? Ou konnen nèg pa gen anyen pou yo fè la menn. Ap chache lavi a de tout fason. Tout fason menn. Kòman ye? Kòman tout bagay? Kòman madanm ye? Kòman aktivite yo ye? M pa wè w nan etid madi a, se m oblije pase kote w m wè kòman w ye, si w malad sa regle. Monchè, e bagay yo pa bon menm pou nou la. Depi maten la menn, tout sa n fè, bay anpil zanmi pri la menn, menm prete n pa ka jwenn prete la menn. Depi maten m pa manje anyen non menn. Ah monchè. Anyen menm menm non bro. Bon m konprann kòman bagay yo ye, sitou nan moman kowona sa ankò bagay yo yon ti jan ra nan moman pa gen travay. Anben frè m, gad pou wè si w ka fè bagay la pou mwen m ka ban m yon bagay tou m ka manje tou frè. Paske ide vle di m pase wè w, m menm se yon priyè m lage nan kay la. Monchè, si se pa Bondye ki voye w la menn, se te si voye w kanmenm wi. M ap manje vre non frè m, blag wi, fè manje pou madanm ou nou manje. Cheri! Kot madanm ou? Madanm mwen la wi cheri. Wi! Oh! Frè m. Oh, sèvant. Kòman w ye? M anfòm, e ou menm? Mwen la, m pa t wè nou nan etid madi a, mwen di fò m pase wè nou kòman nou ye, sa nou genyen, sa regle. Ah, ou konnen bagay yo pa t twò bon pou nou la pandan. nan jou yo la, fè m pa pè nou, wi. A m konprann kòman bagay yo. M te jis pase la gon bagay. Pa m te pase la, wè sa frè ap di m kòman bagay yo, wè sa m di m ap fè yon priyè nan kay la, wè sa. Men sa frè ap di m. Jezi! Frè! Wi, m konnen, m konnen, m konnen. Monchè, An tou fè priyè, an tou fè priyè. Na wè, n ap pale. Sèvant. Monchè, m kontan wi, m kontan wi. Mèsi wi. Ya, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ala Bondye. Pa gen pwoblèm, sè. Monchè, m kontan, m vrèman kontan. Non, mwen konnen nou la pou youn ede lòt. M vrèman kontan pou vizit la wi, frè m. Pa gen pwoblèm, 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 frè m. Ok. Yeah. Ok. Men wè Bondye sa vre. Bondye pa janm kite nou pou kont nou vre. Bon, kounye a la sa nou pral fè la menm? Chè, n ap achte yon ti bagay pou n ka manje pandan jou sa yo la. Apre sa, Bondye ap pran lòt wout ankò pou nou. Wè li, e sa wi, e sa anpil moun pa ka konprann. Gade lòt la te vin la, l pa mande w sa w manje, sa w pa manje, vin fè priyè. M pa di priyè a pa bon, men. Vini mezanmi, pa mande w sa w pa. Pa konn timoun yo pa grangou, n grangou. Nou rete ap vin priye, non bagay yo gen. Tankou frè sa la, nou konprann, nou pran priyè a, n resevwa. Frè m, sè m, ki sot gade bèl ti videyo sa a, ki gen yon bèl bèl mesaj ladan l. Èske w konnen dèfwa w al vizite yon frè w, w al pote yon priyè pou li, e nan moman an se pa t priyè a l te bezwen? Petèt nan moman an, se grangou l te grangou, l t ap tann ou pote yon bagay manje pou li. Petèt nan moman an, se yon medikaman l te bezwen, yon konprime pou w te pote pou li. Toujou bat lè w pral vizite yon frè w, lè w rive, mande l kòman l ye, mande èske l manje, menm si w pa ta gen pou ba li, men toujou fè yon jès, fè moun nan santi w ke si w te gen w t ap ba li. E si w genyen tou, pa neglije fè jès la. Ou menm ki pral vizite frè w, toujou panse pote yon bagay pou yo. Bondye beni nou.